Bonjour tout moun, bon mèkredi, Missy J ansanm avèk nou. Zanmi m, kòman nou kòmanse jounen nou? Pale mal, se gaz pou mwen mete nan machin mwen, mwen menm. Mwen p ap kite pale mal moun fè m kanpe sou chemen m. Mwen p ap kite pale mal moun entimide m. Pa lese chemen w akoz de moun k ap pale mal, k ap pale w mal zanmi m. Moun k ap pale w mal yo toujou pi mal pase w. Moun k ap pale w mal toujou dèyè do w. Paske li pa gen kran ase pou l pale devan w, li pran tan pou l pale w mal dèyè do w, ou menm pa ba li posibilite, pa ba li avantaj sa pou w chita pran fokis ou nan sa moun k ap pale mal dèyè w yo ap di. Se retire fokis ou nan moun sa yo pou w kapab avanse. Gade pou w wè moun k ap pale w mal la, li kapab jalou de ou, li kapab anvye sa w genyen, li ta renmen nan pozisyon w ye a ke li menm li pa ye. Moun k ap pale w mal la, toujou gen yon bagay kontre ou menm, paske li pa nan menm nivo ansanm avèk ou. So pa desann tèt ou ba konsa pou chita gade sa moun ap di de ou, pou w kanpe sou wout ou akoz de sa y ap di de ou. Moun ki devan w lan, moun ki devan an, li p ap gen tan pou ou, li p ap janm vire gade w ou menm ki dèyè a. So ou menm kote w ye a y ap pale w mal, pa ba yo avantaj pou w vire gade moun sa yo k ap pale w mal yo. Paske yo gentan dèyè do w, se sa k fè y ap pale w mal. Pale mal se toujou se dèyè w li fèt. Lè w ap fè byen, se nòmal fòk ou jwenn moun ki pou ba w kritik. Kritik pa pale mal. Pale mal, se lè ke moun nan ap pale w mal pou l detwi w. Moun nan gen yon gwo kè de ou, li jalou de ou, l ap pale w mal pou l kapab mete w nan nivo l. Oubyen l ap pale w mal pou l kapab detwi w, pou w kapab pa avanse. Ou menm, gen zanmi ke w te gen, gen fanmi ke w genyen. Ou wè se konsa yo ye, ou dwe avanse. Pa kite yo entimide w. Se avanse. Gen moun k ap ponyade w, l ap ponyade w dèyè do w. Aprè menm moun sa l ap mande kòman w fè senyen. Kòman w fè kote w ye a, kòman w fè konsa. Men li bliye si se te li menm ki koz. Se pa kite moun k ap pale w mal yo kanpe w sou chemen w pou w pa avanse zanmi m. Bon mèkredi, bon ekout, a la pwochèn.